1955, 2025, 70 an depi n ap kite konpa mache, kite l woule. Menm si menm jan ak lam veritab, m prefere bouyi a. E si nou ta itilize konpa kòm zouti pou nou gade evolisyon ki fèt nan lang kreyòl la? Mo nou pèdi, nouvo mo nou ajoute, ansyen enfliyans, nouvo enfliyans, ansyen òtograf, nouvo òtograf. Lè mwen pale de òtograf, m ap pale de tout lang kreyòl la. Videyo sa a p ap antre nan diskisyon ki genyen sou de ki mannyè mo konpa a sipoze eple. Sa se yon lòt videyo pou yon lòt lè. Mwen pa sou fè ènmi jodi a. Mackdam Band gen yon mizik ki rele Adorasyon, soutitre Way Manman. Bèl mizik. An nou gade jan yo eple Way Manman an. Yon timoun 2000 ak rezon ka goumen pou l li sa pou ou. Gen de mo ou tande anpil nan ansyen mizik yo ke ou prèske pa tande ankò jodi a. Tankou kalabachè, asosye, malouk, kraponay, kichòy, frero, boul sik, dous pou dous. Nan mizik 90 yo gen anpil chalè. Wi, ban m chalè, cheri ou pot chalè, se ou ki chalè nan kè m. Tande chalè, m pa tande chalè ankò. Master Brain, m pa pale de rapè a. Gen moun ki ka panse se rapè a ki vin avèk mo sa a, men non. Rodrigue Milien, nan mizik li pale de Master Brain raketè. Nemours Jean Baptiste, mèt konpa a, papa konpa a, gen yon albòm ki rele Master Brain. Si w gade pochèt albòm yo, menm lè nou t ap eseye ekri an kreyòl, nou t ap eseye ekri kreyòl la an franse. M pa konnen si sa fè sans. Lè nou gade pochèt albòm sa a, Le Diable du Rythme. Sa difisil wi, paske li pran m 15 takes pou m di l byen. Mizik pi popilè yo genyen se Pa Apiye Pseudo m. Gade kijan yo eple l. Mezanmi! Mwen m soti Latibonit. Lè m ap grandi, m konn lè y ap pale de djaz ki te gen Senmak. Se pa konsa yo te konn di l, dyab dirit oubyen dyab dirik. Menm lè nou t ap eseye pwomote lang kreyòl la, nou pa t ka fè l jiskobou. Gade de tit sa yo, Rodrigue Milien, Pale Kreyòl, Les Frères de Jean, youn nan pi bèl konpa de tou lè tan, Mo Kreyòl. Gade jan yo eple l. An nou gade kèk tit nan tan lontan, jan nou ekri kreyòl la. Gen Nemours Jean Baptiste, Fanm Senmak. Ansanm Nemours Jean Baptiste, Apiye pa frape, Dipi Express, Ansanm ansanm, Dipi Express, Voye lakay mwen. Te toujou gen yon ti enfliyans espanyòl, men li pa t janm an konpetisyon avèk franse a jan anglè a de jou an jou l ap pran pye sou franse a. Ki dènye fwa w tande yon moun di donk, e, li ranplase e a pa anm, li ranplase donk la pa so, li ranplase dada pa full BBL bebe. Nou enfliyanse pa anpil bagay se vre, men fò nou fè yon jan pou nou pa janm jete kreyòl la. Èske gwo lobo, gwo patat pa pi powetik ke fat? Menm jan ak marengwen, ti piskèt, ke skinny, enfliyans vini, enfliyans ale, sèl sa ki konstan, lè pou nou di yon moun nou renmen l, nou pa janm fè l an kreyòl, soti nan franse, dèfwa espanyòl, pou tonbe nan anglè. Mo renmen nan toujou lou anba bouch nou tankou blan k ap eseye di dlo. Nan nouvo jenerasyon, w ap wè gen anpil efò ki fèt pou ekri kreyòl la byen, pale kreyòl la byen. Menm si fò nou aksepte gen moun ki p ap janm chanje, ou ka desi si ou vle, men yo fè sèman, yo p ap janm pè, yo gen kouraj pou yo andire lè w ap kritike jan yo pale kreyòl la. San iwoni oubyen avèk anpil iwoni, depan de jan w gade l. Si w renmen videyo sa a, like and subscribe pou plis videyo konsa. Epi n ap kwaze yon lòt fwa.